Paske lè m t ap gade ou menm avèk Carel, se de ènmi kanmenm. Se bagay la te vyolan. Nou pa zanmi. E nou pa zanmi. Non. Ok. Donk, lè w aprann sa, m pa konnen kisa sa fè w kòm efè. Monchè, sou menm liy ke n t ap pale talè a. Menm liy nan. Mwen mèt pa zanmi w moun. Nou pa wè bagay yo menm jan, chak moun sou wout yo. Men m p ap janm kontan pou moun nan malè l. M p ap janm kontan. E, monchè, lè m t aprann nouvèl la, e, bon, m di kèt, ke petèt se yon bagay, ou konprann, tanporè. E, epi, n ap swiv pou n wè, èske se vre tou, èske se pa vre, moun pale anpil. Men lè m vin wè, nan kisa ke misye ye a, e, antanke pè de famiy tou. Fòk mwen di w, fòk mwen di nou, guys, m pa kwè ke mwen menm avèk Carel nou ka janm zanmi ankò. M pa kwè ke li posib. I was about to ask you that. No, I don't think so. Paske gen Gen twòp blesi. Gen twòp blesi, gen twòp pride, gen twòp ego. Ou konprann? Nan tou lè de bò? Nan tou lè de bò. So, m pa panse se yon bagay ki ka fèt. Men, monchè, e sa k pase misye a, nan sitiyasyon ke l ye a, se pa yon bagay ke m ta swete pou pèsonn. E m pa kontan, m p ap rejwi. E m ta vreman swete ke misye rezoud sitiyasyon sa a e ke l soti ladan l e pou l kontinye fè sa l konn fè, ou konprann? Paske e m panse ke malgre l pa nan enterè m non, li pa nan enterè m, men HMI la bezwen Carel. Carel se yon moun ki konn sa l ap fè a. Misye se yon moun ki gen plas li nan HMI la. E so I really hope, m vreman espere ke misye retire tèt li nan sa l ye a. Byen ke m t ap gade gen de twa videyo la m wè k soti la de jou sa yo. So m pa konn sitiyasyon, I don't know what happened, you know, m pa ka kòmante paske m pa konn sitiyasyon, m pa konn kisa k rive. So now he's out. Is it still those same sentiments where, I mean, it's a damn if you do, damn if you don't sort of a thing? Or èske menm ke ou pa zanmi l lan, there's a relief ke ou konnen ke li deyò? Of course, of course. Pou timoun yo tou, pou fanmi l. Because I know what they must be going through, you know. M konn kijan li do difisil pou yo. So, e la mwen mete santiman kòmsi m ta di w de tout santiman ki egziste anvè misye, you know, de kote pou m wè pè de famiy lan, m wè moun nan ki nan sitiyasyon an. E m pa ta swete sa pou pèsòn. Ou konprann? So, e jan m di w lan, menm lè ke, hey, petèt nou ka pa janm zanmi ankò, chak moun sou wout yo, eksetera. Ah, pawòl la chanje wi. Poukisa? Paske w soti nan nou p ap zanmi ankò, kounye a w di petèt. Non, bon. So there's always a possibility, there's always bon, an open door. I don't know, I mean, I don't know. E, l ap trè difisil. Paske m pral di w, Ti Joe te eseye dènyèman. M ap pale klè avè nou. Ti Joe te eseye. Ti Joe te fè tout sa l te kapab. E kote ke misye te rele m, misye te pale avè m. Epi, misye te fè yon tweet, misye te kòmanse ap rasanble moun pou l te eseye wè si l te ka mete nou ansanm pou n te ka, you know, kite tout sa k pase pase, pou n chita, pou n pale, antan kòm de gason. E pa menm 30 minit aprè, Carel monte li fè yon live, li bay tout pwen, li bay 10 pwen m kwè, ke l ap bezwen pou l ka menm rekòmanse pale avè m. So depi la, tout negosyasyon tonbe a lo epi bon. Men ou menm, èske ou panse èske nan moman sa ou te prè pou negosyasyon sa ou menm? Ou te prè pou li? Monchè, mwen, alò, fòk mwen di w, m pa janm di jamè nan lavi. Never say never because, ou konprann, ou pa janm konn kisa k pral rive nan lavi a. E so lè Ti Joe vin pale avè m, mwen tande l. Mwen tande l. Se sa k fè m di w, te gon esè k te fèt. So pandan misye ap pale avè m, m ap tande l. Men a la minit m ap tande l, m ap di misye kèt, bagay yo difisil, ann wè, n ap chèche yon jan pou n wè kijan nou pral abòde sitiyasyon an. Epi bon, misye monte, epi misye fè live la, misye di men ki pwen ke l bezwen, l ap bezwen pou m fè l eskiz piblik, l ap bezwen dis, l ap bezwen, depi la ou deja wè bon. Do you think it's something simple that you allowed ego to get in the way and now it's bigger than the simplicity of poukisa ke, you know, you guys were not friends? Ou konn gen de fwa gen yon bagay ki tou piti, epi nou vin kite ego nou, nou vin kite moun ap pale nan bagay la kounye a, l vin pi gwo ke sa l te ye a, ou konprann ki fè? Paske gen anpil bagay ki rive. Gen anpil blesi, jan Pipo sot di a. Gen anpil bagay ki pase. Non, lè w rive, mwen menm, mwen menm, m ap pale pou mwen. Nivo bagay la te rive a, m pa konn sa w ye, men m santi gen de bagay ki trè, Ya, ya, gen anpil bagay ki fèt. E tou resaman tou. Tou resaman. Mwen menm, mwen pa janm di anyen sou yo, m pa janm reply. Ann pa retounen sou yo tou. Ann pa retounen sou yo. Men gen anpil bagay ki te pase. Bon, mwen menm, mwen renmen Carel a tout kè m. Mwen renmen w ak tout kè m tou. E mwen panse. E m respekte sa. E mwen panse. Lè l lè pou nou pale a, se pa moun ki pral fè l pou nou. Nou menm t ap pale, you know, on your own, as personal. I truly believe that. Ok. E mwen menm, Appreciate that. Antouka, mwen, guys, mwen menm, e jan m di nou an, e mwen vrèman ta swete ke misye soti nan sitiyasyon li a, epi. M panse se sa ki That's beautiful. M panse se sa ki le pli enpòtan. Yeah, that's beautiful. Ke nou retounen zanmi, pou mwen, se yon detay. Se yon detay, paske. Yeah, apre n a pale de bagay sa yo, paske gen bagay ki pi enpòtan jodi a pou misye regle. Nou pa oblije retounen zanmi. Li pa oblije, se pa jan w di a. Si l ka fèt, li fèt, si l pa ka fèt tou, se pa la fin du monde. Men ke nan moman sa, ke misye konnen ke e ou sipòte li moralman, e je pense que c'est déjà beaucoup. Ou konprann? Voilà. E m panse ke w sensè nan pwen ke w fè a. Paske si w pa t sensè, gen de bagay ke w di aprè w pa t ap di yo. Non, men bon, mwen, m te toujou klè tou. Ou konprann? M pa janm pase akote. Si m t ap vini, m t ap vini dwat, m t ap di nou, guys, tanpri, pa menm pale m de sijè sa a, ann pale de yon lòt bagay. Ou konprann? E m fè l deja dayè. So, si w wè m ka pale jan m pale a, se paske I really mean it. Rayi chen di dan blan, I love that. Ok. That's it. Ok. Ann avanse kounye a la. E 30 ans plus tard. T-Vice gen 32 ans? Yes, apeprè. Ok. E ou travèse plizyè etap. Ou soti etap de jèn fòmasyon mizikal avèk yon tip de près ki te gen de nèg tankou m, de nèg tankou BS. Se te yon lòt bagay avèk sa k ap pase jounen jodi a. Yeah. E kote ke yon fanatik te ka di yon bagay ki deranje w, se aksidantèlman pou w ta tande l. Kote w pral tande l la? Li nan figi w. Yeah, fò l ta vin nan figi w pou l di w li. Yeah. Pou w tande l. Jodi a, ou gen aksè ak tout rezo. Ak tout jouman sou rezo a, moun ki renmen w, moun ki pale avè w nenpòt kòman, tout kalite bagay. Se yon espas ki se yon espas, m prèske di endispansab, jodi a, ou oblije sèvi avè l pou fè pwomosyon pwodui w, men se petèt espas ki pi danjere pou ou tou antanke atis. Anpil. Donk, kijan w jere sa? Sa se premye kesyon m pral poze w la. E èske gen de bagay ki konn ap di sou rezo a k fè w mal, ki deranje w, k anpeche w dòmi? E kijan w jere fanmi w anndan reyalite sa tou? Pou bagay sa pa gen enpak sou pitit ou, sou madanm ou tou. E m ta anvi mande w kijan Jesi jere sa tou. Bon, m pral klè avè w. E avan ke w se yon atis, ou se yon èt imen. So, gen de bagay, malgre ke w eseye e limite kantite bagay ke w gade, kantite bagay ke w tande, paske it's part of the business. Sa vle di ke apre tout ane sa yo, ou vin aprann ke bagay sa yo vini avèk biznis lan. So, si Jezi gen moun ki pa t renmen l, se pa mwen k pap gen moun ki pa renmen m. So, sa vle di ke ou konnen ke kèt men pral gen moun k ap pou ou, gen moun ki pap pou ou. Men, lè w gade, lè w ap li yon seri de bagay oubyen w ap gade yon seri de kòmantè kwi k ap fèt, li sèt ke dèfwa sa ka petèt deranje w. Se sa k fè ke mwen menm, mwen evite, mwen evite al gade kòmantè dèfwa e sou de paj ki pa paj pa m. Paske m pa gen kontwòl a bagay sa yo. Pou ki rezon m pral met tèt mwen nan yon pozisyon pou m ap gade yon moun k ap joure m, m pa menm ka reponn li menm. So m limite tèt mwen, fanmi m a kisa ke yo gade, kisa yo pa gade. Wi headlines yo, yo ka gade headlines. Men pou gade deba yo oubyen kòmantè, si gen 500 kòmantè pou mwen pral gade 500 kòmantè kisa yon moun ap di sou mwen, m panse ke li pap, li pap nan avantaj mwen. So m eseye, you know, I filter it out. Mwen mete yon filt, yon filtè kareman sou kisa ke m anvi gade ak kisa m pa anvi gade. Men se sur ke gen de bagay w ap tande, gen de bagay ki rive sou ou k ap deranje w kanmenm. Ou konprann? N ap viv nan yon sosyete jodi a kote ke sitou, sitou moun k ap ekri, k ap viv ann Ayiti yo, langaj yo, langaj yo vrèman vyolan. Vyolan. Gen de bagay yon moun ap di w, dèfwa l ap pale avè w, Moun nan di w de bagay, men w ap gade, w ap wè de jouman ke y ap ba ou, w ap di kèt, mesye. Moun nan, w ap di, m ta di w la, men, prèske anvi pou l tiye w, pou bagay ki senp, ki raz. Moun ap di w de bagay, men, ou konprann, gen de kòmantè. Se sa k fè wè n t ap pale de karma talè a. Wè sa n sot pale talè a. Wè karma, li la pou tout moun. Si w toujou goumen pou gen bon karma, paske karma ap tounen sou ou. E lè karma ap frape w, lè karma ap frape w, lavi a gon jan l rive sou ou. Epi w ap poze tèt ou kesyon, w ap mande kisa m te fè. Èske sa rive w ke ou feel ke youn nan pi gwo jouman w ke y ap ba w se koulè po w, milat? Bien sûr, tout tan. Tout tan, tout tan, jiska prezan. Ou konprann? Lè m t ap grandi an Ayiti, tout tan, yo te konn rele m ravèt blanch. E yo te konn rele m po lanvè. Yo te konn di m konsa, vye blan tounen lakay ou. Wi, o. Men pawòl lèt lan bagay sa. Wè, bay mouch lan lèt, bay. Ou te janm di bagay sa?